Bonswa konpatriyòt, mwen se Farah Larieux. Mwen genyen Temporary Protected Status, TPS. M ap envite w abòne w a chèn YouTube mwen an pou w gade Nou tout se imigran. Depi 2019, m ap pwodui ribrik sa an patenarya ak Eksplozyon, yon emisyon radyo nan Miami. Imigrasyon se yon pwoblèm konplèks ki afekte sila yo ki kite peyi yo ansanm ak sa ki rete lakay. Nan Etazini, plizyè milyon imigran viktim de yon sistèm imigrasyon demode e ki plen diskriminasyon. Malerezman, anpil Ayisyen toujou poko konprann pwoblematik imigrasyon an. Se pou sa, mwen pote pou ou Nou tout se imigran. Nan ribrik sa a, mwen abòde koz ki fè nou kite peyi nou, pwosesis entegrasyon nan lòt peyi, e diskriminasyon kont imigran ayisyen yo. Nou dwe ranfòse pouvwa ekonomik ak politik dyaspora ayisyen an pou nou rive enfliyanse politik etranjè yo vizavi Ayiti. Konsa, Ayisyen ki andedan e sa ki deyò va travay ansanm pou nou konstwi peyi nou. Tanpri, rete konekte ak mwen sou Facebook, LinkedIn ak X. Epi, pa bliye abòne w a chèn YouTube mwen an. Konpatriyòt, annou òganize nou!